dò deyò. Chonje mwen menm nan Sendomeng e mwen ki gen dosye w. Se mwen ki gen dosye w. So ti bagay w ap fè sou Facebook la pou Blandine ka antre w nan Florida bat pou l fè l. Pase a soun Blandine ou mennen w nan Florida m konnen w pa prèt a Blandine ki ou menm. Ou renmen fanm wouj? Ou renmen fanm gwo bouda? Ki bò? Ki bò? Ou pa renmen anyen nan Blandine? E kras ou renmen? E ti visye w ye? Kontinye fè visye tande. Kontinye fè visye. Pa kite Betty vin nan lide w. M konnen w. Ti visye, m konnen w. M konnen w. M konnen w. M konnen w. W ap pran ti pòz ou, ap pran pòz mete jenou atè, mande, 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 mande Blandine maryaj. Ki bò? A ki lajan w achte bag sa? A ki lajan? Blandine achte bag li al Ayiti vin jwenn w avè tout flè l yo wi. Kote w jwenn lajan? Kote w jwenn lajan? Ki kote w ap travay baz? Di m ki kote w ap travay? Bon avan yè la gon zanmi m a tout ou avè Queen nan ki bòs la, avan yè la gon zanmi m ou mande l pou di l sa pou l voye yon laptop ba ou, li ta pral voye l se mwen k di l non pi kò l voye l. E mwen k di l non pi kò l voye l. W ap pran pòz w ap mande Blandine maryaj. A ki lajan w achte bag sa baz? A ki lajan w achte bag sa? Fè tout moun Facebook konnen, fè bay moun Facebook resi bag sa. M vle w fè m wont, bay moun resi, bay moun Facebook resi kote ou menm ki achte l non w sou li a. Kokorat, kounye w ap pran pòz ou sou afè. Ou konn sa m ap di w? Di Blandine konsa. M pa gen anyen avè Blandine non, kòm m wè se e avè w li ye kounye a, m konnen w pa ka sipòte Blandine. Ti zozo w tou piti, m konnen w p ap ka sipòte Blandine. Sèl sa m ap di w, anvan w ta vin pale de Betty o sa w ap pale a, pa kite non Betty soti nan fèy bèk ou, paske Betty te bon pou ou. Betty te bon pou ou. Anvan w vin pale kaka de mwen, di bòs ou a, di bòs ou a avè fanm ou ye a, di l konsa, ou konn sa k pase? Koupe fanm sa yon tchèk non. Paske fanm sa te konn fè pou ou. Gras a mwen menm ki fè m gen moun ki pat konnen w. Si m pa ta fè avil ou fè moun pou ou gen moun pou jous kounye a pa tap konn kiyès ki rele D-Perfect la. So bat bounda w Jameson. Chak 6 mwa m Sendomeng tande. Chak 6 mwa m Sendomeng tout dosye Sendomeng ou yo nan men m. Bat bounda w. Bat bounda w. Bat bounda w. Ou panse Blandine pral antre w nan Florida bat bounda w. Bat bounda w. Sèl sa map di w. Anvan w vin ouvè djòl ou pale de Betty, make sure ou di fanm ou an, ou di madanm ou an, fiyanse w la, nenpòt sa l ye a, di konsa, koupe ti dam sa yon chèk, paske lè m te nan moman soufrans mwen, lè m pa t ka ma, lè m, menm moto m pa t ka peye, ti dam sa te konn la mwen. So pa ouvè moun dò, paske tout sekrè m nan men w, tande. Tout sekrè m nan, tout sekrè w nan men m. Ou konnen chak 6 mwa m Sendomeng. Ou tande? Anvan, non, nou panse Jameson ki achte bag la, kisa Jameson pral achte bag la? Kot Jameson jwenn lajan pou l achte bag la? M pa nan kont avè James, m pa nan kont avè Blandine, m ap vin pale avè nèg Blandine nan. Nèg Blandine panse ki son afè a, m ap fè l konnen, tout moun konnen l. Tout moun konnen l. E si Blandine ap anmède moun la, tout ti fanm li genyen l ap fè kaka yo nan moman la, m konnen li toujou ap tèks yo, m ap fè yo vini la vin fè Blandine wont. Paske li panse Jameson avè l, Jameson avè l se vrèman. M konn tout dosye yo. Ni ti fanm New Jersey a, ni ti fanm Miami an, ti fanm ki fòt la la, mwen menm, avè lòt ti dam ki Ayiti, lòt ki Sendomeng nan, n ap met ansanm, nou fè Blandine konn ki moun ou ye. Bat bounda w. Ou wè 2 do, bon se byen bon? Bat bouda li ye tande. Bat bouda w li ye. Ou wè m poze m sou ou, a tout ou vin fè kaka la nou fin pale m pa janm rive sou ou, poze moun do w. Pase relasyon w gen a Blondine nan m ka kraze l non jodi a la si m vle. Avè proof mwen gen m ka kraze relasyon sa. So bat bounda w. Pase Blondine ap mete w anlè w panse se yon afè ou ye. Pou mwen menm w ap toujou ret yon kokorat pase mwen k t ap ede w. E mwen k te konn ap fè tout bagay pou ou tande. M pa janm fache avè moun, so fèmen djòl ou. Lè w wè Betty pa pale de Betty pa gade wout Betty. Pa gade wout Betty. On sèl moman pou ta gade wout Betty, sèl si w ta vin Florida. Sèl si w ta vin Florida. Ou tande pou gade wout Betty. Ou pa ka ranse avè m, ou konnen m gen tout dosye w. Bat bouda w Jameson! Bat bouda w mwen m avè lòt 6 medam yo n ap met ansanm. N ap fè menm Ayiti w ap kite. Bon, w ap tèlman kite Ayiti w pral Sendomeng, ou pral antere tèt ou. Ou tande sa m di w la? Chak 6 mwa m Sendomeng. Sèl sa m ka di w. Ebyen timoun m ale. Make sure nou fè Jameson wè live sa wi. Make sure Jameson wè live sa. Paske sèl sa m ka di w Jameson, bat bounda w. Ou fè tout moun parèt tankou son ti sina men m t ap depanse lajan sou ou. Wè m pa janm defann, m pa janm vin di anyen. Sa k fè m pa janm vin di anyen, m di w konn sa k pase? Sa pase, li pase. Ki rezidans Jameson pral jere? Blandine pral bay Jameson rezidans? Bon, lè m konnen Blandine pral bay Jameson rezidans la, m ap fè mwen m avè lòt 7 medam yo vini, nou vin lage dosye Jameson ba li, l ap drop Jameson nan yon minit. L ap drop Jameson nan yon minit. E mwen k konn a ki moun Blandine ye. Blandine pa konn ki nèg li gen nan men l lan tande. Lè w fin kraze relasyon w panse li pral pran w ankò. M bezwen relasyon avè l. E mwen k kite kokorat la wi. E mwen k kite Jameson. Jameson pa ka satisfè men mwen k kite Jameson. Lè m fin kite Jameson, m te prete yon lajan m di pou l ban mwen l. Sa k fè nou konnen mwen menm avè Jameson te konn pale, e lè m prete l lajan m di pou l ban m lajan li pa vle ban mwen l, m al nan Pep News m al fè moun pou li pou l voye lajan m nan ban mwen. M wè nou tout konn ap joure m, oh tifi sa lèd, ti sina tout bagay, wè m pa janm konn di anyen m kenbe anndan. Jameson ou gon lòt chwa ankò tande. Ou gon lòt chwa ankò pou m mete tout kaka moun dò nan lari. Tout kaka moun dò nan lari, fè respè w. Ranse avè Blandine. Pase Blandine pa konn ki moun ou ye, mwen menm m konn ki moun ou ye. Restavèk, m konn ki moun ou ye. M konn ki moun ou ye. Pa kite non Betty soti nan fèy bèk ou ankò tande. Sèl sa m ka di w. Sèl sa m ka di w. Ou konnen nan Sendomeng, rès ou men kòman, e la tout afè w ye nan men. Nan Sendomeng. Ou konn sa pa vre? Ou konn sa pa vre? Sèl sa m ka di nou, fè live la rive jwenn Jameson. Si Blandine fache pou jan m pale avè nèg li a, di Blandine pou l koube m on tchèk. Epi m ap sispann pale de nèg kokorat li a, de grapyay li a, gen nèg ki pa kanpe sou anyen l lan. Sèl sa m ka di nou, m ale timoun.